Hervé. Bonjou tout moun, jan nou remake l la, nou sou plas Notre-Dame du Cap Haïtien, kote nou vin reyalize yon emisyon Enfo VIH Sida trè espesyal. Kòm ou konnen, dezyèm vil peyi a, li enplike danble nan lit kont sida k ap fèt. Dayè, gen anpil asosyasyon PVVIH, gen anpil òganizasyon k ap soutni lit sa, e nou konnen ki gen pwojè Egal E a li menm, ki deja nan vil la, ki lanse depi plis d'une année k ap travay. E fòk nou di w, Enfo VIH Sida, emisyon espesyal sa, li rantre nan kad kanpay Egal E, endetektab egal entransmisib, yon pwojè ke Enstiti Panos ap egzekite ak sipò PNLS MSPP e ki jwenn bourad lajan PEPFAR ak USAID. Jodi a nou pral pale de IEC, IEC ki rantre nan kad sansibilizasyon, e pou nou rive fè sa, nou gen avèk nou 2 envite ki pral koze avèk nou sou kesyon IEC, kisa l ye e poukisa nou pral pale de sa, ki enpòtans li gen nan kad kanpay VIH sida. Jan n te anonse l talè a, nou nan vil Kap Ayisyen pou nou reyalize yon emisyon espesyal Enfo VIH sida e nou pral pale de IEC. E pou n fè sa, nou gen avèk nou Miss Mirlande Gustave ak Mesye Papin Gabriel. N ap kite yo prezante tèt yo. Mwen menm mwen rele Mirlande Gustave Exeus, m se yon enfimyè espesyalis an sante kominotè, m ap travay nan sant sante Lafosèt kòm enfimyè site manager. Mwen m se Papin Gabriel, mwen m se yon pè navigatè. M ap travay nan sant de sante Lafosèt. Trè byen. Jan nou di l lan, jodi a nou pral pale de IEC. Gwo koze, pa vre, Miss lan? Wi, se gwo koze. Men toudabò, se ou menm ki pral di nou, pou eksplike moun yo, sa IEC a ye menm. IEC a, li rele, li siyifi enfòmasyon, edikasyon, kominikasyon. Wi, donk ki sa nou jwenn nan konsèp sa a? Atravè seyans IEC a, nou ranfòse aderans PVVIH yo chak kote yo genyen pou yo resevwa yon sèvis nan sant lan. E nou fè sa a chak vizit. Menm lè PVVIH la pa vini nan sant lan, nou fè ranfòseman aderans a distans pa apèl telefonik. Se yon fason pou ke PVVIH la konnen enpòtans pou li byen pran medikaman l chak jou. Donk nan ka sa, nou gen de estrateji byen defini pou n fè travay la. Wi, nou gen estrateji byen defini. Nan chak pwen kote PVVIH yo genyen pou yo resevwa yon sèvis, nou afiche postè E egal E e nou mete yon lo depliyan E egal E ki siyifi endetektab egal entransmisib. Se yon fason pou nou ranfòse aderans PVVIH la pou li byen pran medikaman l, pou li vin endetektab e rete endetektab. Donk, kozi, pasyan an li p ap ka transmèt viris VIH la a yon lòt moun. Donk kounye a nou pral pale avèk mesye Papin Gabriel. Kijan ou enplike w nan estrateji sa yo? Ki fonksyon ke w ranpli ladan yo? Bon, e mwen menm se Papin Gabriel, kòm deja di. E mwen menm se yon PVVIH, se ke se yon moun k ap viv avèk mikwòb VIH la. E ane sa fè m 30 an depi ke m te teste pozitif. E jiskaprezan m ap viv pozitif. Donk, an prensip, m itilize mwayen pou m kapab konvenk PVVIH kanmarad mwen yo pou yo ka byen pran medikaman yo e pran yo chak jou e a lè. E kisa w fè menm pou w arive konvenk yo? Kijan apwòch ou, ki apwòch ou itilize pou konvenk yo? Paske n konnen gen de ti pwoblèm e pou moun nan pran medikaman, menm si li jwenn medikaman gratis, li refize oubyen li kòmanse, li kanpe. Ki estrateji ou itilize pou fè PVIH yo pran medikaman e rete sou tretman ARV a? Bon, estrateji ke m toujou itilize, se prezante tèt mwen etanke yon PVVIH ki ap pran medikaman ARV yo. Donk, m esplike moun yo kòman m te ye yè, oubyen si moun nan te konnen m lè m poko te ap pran medikaman, e m prezante m devan l pou m di l, men mwen menm jodi a ki ap pran yon medikaman ki pèmèt mwen ap viv byen. E lè m rive m fin esplike moun nan kòman ke lè m pran medikaman an ki sa l fè pou mwen, m esplike l tou gen de avantaj ke m jwenn lè m pran medikaman an. Ki avantaj? Tèl ke lè m ap pran medikaman yo byen, sa pèmèt jodi an doktè yo retounen fè tès la pou mwen epi yo jwenn mwen endetektab. Endetektab lan vle di ke m pa, yo pa wè mikwòb la nan san. Malgre sa, sa pa vle di ke m pa toujou pozitif. E lòt avantaj li ofri m ankò, se ke m vin entransmisib. Entransmisib lan, m esplike moun nan, li ka rive rantre an relasyon ansanm avè yon moun ki pa enfekte e menm si li rantre ansanm avè l an relasyon san kapòt, li p ap ka retransmèt moun nan mikwòb lan. Lòt bagay ke m esplike moun nan, tèlke gen moun nan ki ase jèn, ki ta renmen gen yon timoun. A lèd de la pè pou l pa ta rive anfante yon timoun ki pote viris lan tou, li pa t vle fè yon timoun. Men, m esplike l ki avantaj ki genyen lè l pran medikaman e l vin endetektab e entransmisib, sa ka pèmèt li fè yon timoun san okenn pwoblèm. Donk, sa se avantaj ke nou esplike chak PVVIH nou an kontak ansanm avè yo pou nou di men avantaj. Donk, m fè yo konprann nou tou, apati de 1990, se pa te sa. Lè yon moun te teste pozitif, se te yon gwo kastèt e se te al tann pou mouri. Jodi a, lè yon moun teste pozitif, li gen plizyè chans ki devan l, l ap vin endetektab, l ap ka fè yon timoun, l ap ka fè tout bagay. Donk se avè sa yo, m oblije fè moun nan rive konprann e pran konsyans ke lè l pran medikaman an, se avantaj pou tèt pa l. Men, nou toujou nan kad kanpay egal e, endetektab egal entransmisib, ke dayè nou te lanse nan vil Okap e ki gen pou l te etann li nan tout lòt komin nan depatman Nò la. Mentnan, o nivo de travay w ap fè nan lopital Lafosèt, èske nou rive, gras a dokiman e materyèl sansibilizasyon egal e, nou arive touche PVVIH yo nan tout zòn nan? Kòman ke nou fè o nivo de sant lan? Nou genyen de ajan de sante, nou fòme ajan yo, kote ke nou voye ajan yo al bay menm mesaj ke n ap bay nan enstitisyon an, al enfòme pasyan yo si yo byen pran medikaman yo e yo al avèk postè, yo al avèk depliyan ke si PVVIH la byen pran medikaman l, l ap vin endetektab, li p ap ka transmèt viris la ni a pitit li, ni a yon patenè seksyèl ke l genyen. Trè byen. Men èske la, apati de travay ke n ap fè nan kad kanpay Egal E a, èske nou konstate genyen yon ogmantasyon de kantite moun ki PVVIH ki vin pran medikaman nan sant lan? Kòm kanpay la se yon pwosesis li ye, li byen kòmanse paske nou kòmanse genyen amelyorasyon sou zafè chaj viral la. N ap kontinye sansibilize PVVIH yo avèk postè E egal E e avèk depliyan E egal E pou nou kapab koupe chèn transmisyon VIH sida a, paske se a sa ke nou vle rive pou kapab gen zewo nouvèl enfeksyon e zewo desè. E m ap mande mesye Papin Gabriel, nan travay de sansibilizasyon, travay denfòmasyon, dedikasyon, de kominikasyon w ap fè avèk PVH yo, ki pi gwo challenge ke w jwenn nan travay sa? Ki pi gwo defi, ki pi gwo difikilte ke w rankontre pou arive fè an sòt ke moun yo aksepte rantre nan tretman pou yo pran medikaman pou yo ka vin endetektab? Donk, mwen di w, an reyalite l ta ka reyèlman yon bagay ki trè, ki ta ka difisil, se vre. Paske alèd de tabou ki genyen, gen moun yo di ki gen poud sida, gen bak sida, genyen nanm sida, e daprè kwayans moun yo tou, yo kwè ke yo ka geri pa mirak. Donk, sa ta ka parèt yon fason difisil. Men donk tou, sa depan de moun nan. Lè ke w esplike moun nan kòman lè l pran medikaman an, kisa l ap fè pou li. Petèt moun nan te gen dwa kòmanse pran medikaman, epi l ap ale nan jèn, epi li te vin rive nan stad E, epi li tou di s on mirak. Men pa pè, e ni pa kont. Aprè kèlke tan ke l pa pran medikaman an, krèm la pral retounen nan menm sitiyasyon an. Lè li retounen nan menm sitiyasyon an, mwen menm de mon kote, m oblije fè moun nan konnen, men kòman mwen avè w te kòmanse. Mwen avè w t ap pran medikaman menm kote oubyen m te konn jwenn ou nan kèk sit. Men kòman m ye jodi an, men ou menm kòman ou vin ye jodi an. E kisa w ap fè? Rekòmanse. N ap rekòmanse paske toutan ke ou rekòmanse, ou ka retounen vin endetektab e entransmisib. Men nan travay n ap fè a, Miss Mirlande Gustave, e yon moun ki te sou tretman ki abandone, sa yo rele pèdi de vi yo, èske nou rive touche moun sa yo pou n rekipere yo? Wi, atravè relans ke nou fè, pa ajan oubyen enfimyè an sant kominotè yo tou, nou fè relans. Lè nou esplike, pafwa nou konn jwenn de PV ki vin nan eta ki, kote ke, ki pa pran medikaman, ki vin trè trè malad. Lè n ap esplike yo, pou yo konnen ke depi ke ou byen pran medikaman an, w ap retounen anfòm, w ap vin endetektab, ou p ap ka transmèt viris la. Gen nan yo ki pran konsyans, ki retounen nan swen e k ap temwanye, k ap di mis la, sa w te di a se vre wi, men m byen pran medikaman m, gade kijan ke mwen vin anfòm, gen ki arive fè pitit avèk medikaman ke timoun nan pa pran viris la. An nou gade 3 95 lan, talè w te evoke l rapidman, e nan ki pozisyon w ka mete depatman Nò lan nan kad challenge sa a, avan 2030 pou gen 95 moun, 95 pousan PVH ki teste, 95 pousan moun ki teste ki pozitif pou al sou medikaman, e 95 pousan moun ki al sou medikaman pou vin endetektab. Nan ki ritm depatman Nò ap mache, ki sa w ka ba nou kòm chif, s'il le faut? Bon, m panse ke mwen kapab plis pale pou sant sante Lafosèt, paske se la ke mwen travay, mwen konnen chif yo. O nivo de sant sante Lafosèt, gen yon grand amelyorasyon nan 3 95 yo. Lè m pale de grand amelyorasyon, kote ke nou vin gen plis pasyan ke nou anwole sou pwogram nan, nou mete yo sou ARV, e gen plis pasyan ki rete sou ARV lè nou fè chaj viral pou yo, chaj viral yo vin endetektab. Trè byen. La, petèt ke m pral mande mesye Papin e Gabriel pou li di nou, lò l ap fè travay de sansibilizasyon an, ki pi gwo obstak li rankontre nan travay sa a? Paske nou konnen ke, nou t ap di l talè, Ayisyen dèfwa yo gen yon bann tabou nan tèt yo, yo gen deni y ap devlope lakay yo. Men ki pi gwo obstak ke w jwenn? Pi gwo obstak ke m konn jwenn, men donk m toujou rive konvenk yo, se ke moun nan pa vle pran konsyans ke li menm se yon PV. Li toujou di, bon, li te fon sòti, yo te di l se pa sa. Men, m toujou eseye di moun nan tou, mikwòb VIH, ou pa ka wè l ni nan maji, kòk ou pa ka wè si w gen mikwòb VIH. E ni yo pa ka mete mikwòb VIH nan san w pa maji. Donk, imedyatman ke, m pa di lòt pwoblèm yo pa egziste. Men, imedyatman ke w teste ou wè ou pozitif, pa gen lòt bagay, pa gen lòt mwayen ke w dwe fè, se pran medikaman, ale nan doktè. Epi swiv, pran medikaman yo, jan yo di w pran yo, chak jou, san kanpe. N ap raple n ap swiv emisyon Enfo VIH Sida, nou sou plas Notre-Dame du Cap Haïtien, n ap fè yon edisyon espesyal e kounye a Miss Mirlande Gustave, m ta renmen ke ou pale dirèkteman avèk kominote a e pou ba yo de konsèy ke moun nan li pa gen estati PVIH, ke li gen estati PVIH, ki mesaj ke ou kapab lanse a moun sa yo k ap swiv ou la? Mesaj ke m genyen pou kominote a, se tout moun ki poko konnen estati yo, ke yo vin teste pou yo kapab konnen estati yo, paske li pi bon lè ke ou konnen. Paske si w teste li pozitif, lè ke ou pran medikaman an pi bonè, l ap pi bon pou ou. E m ap ankouraje yo tou, si tout fwa yo konnen gen yon moun nan kominote a ki enfekte, se ankouraje moun sa a pou li vin lopital, pa lonje dwat sou li, pa sigmatize moun sa a. Paske si nou sigmatize moun sa a, li pral vin pè, li p ap vin lopital, k ap sòti yon danje pou tout moun ki nan kominote a. Ki mesaj ou genyen pou tout moun k ap swiv ou la yo? Bon, ki mesaj m gen pou tout PVVIH parèy mwen? Paske m toujou peze sou mo sa. Se ke nan tout peyi an, pou m ta di tout mond lan, tout moun ki teste pozitif VIH, yo yon se yon fanmi. Donk kisa m ap di? M ap mande pou tout PVVIH kanmarad mwen yo rive pran konsyans pou yo retounen sa ki kanpe, ki pa vle pran medikaman yo, pou yo retounen vin pran medikaman, epi pou yo vin reyèlman rive nan stad EE an, epi san kè sote. Dezyèm bagay ke m ap di, M ap mande a lòt moun ki poko teste pou yo vin teste, pou yo konn estati yo, paske a chak fwa ke w konn estati w, se yon avantaj anplis. E m ap remèsye nou tou ki ap mache pran enfòmasyon pou kapab fòme lòt moun yo, pou yo kapab konnen VIH lan se pa yon tabou, se yon reyalite, e pou nou kapab disi 2030, pou nou kapab rive nan tarif ke nou bezwen an, e zewo enfeksyon. Vwala, mèsi. Se la n ap mete yon bout a edisyon espesyal Enfo VIH Sida sa a. Nou t ap rankontre avèk Miss Mirlande Gustave, ki se enfimyè, ki espesyalize l nan kesyon IEC, e nou te gen avèk nou Mesye Papin Gabriel pou nou te debat sou sijè IEC. Nou di tout moun mèsi, babay, a la pwochèn. Avèk ARV, anti-retwoviwo, n ap kenbe la, n ap kenbe fèm, n ap kenbe di, yeah. Avèk ARV, pasyans, pèseverans, n ap kontinye viv lanmou, n ap kontinye viv lavi. Avèk ARV, si w kontinye pran l chak jou, viris la pral vin endetektab. Avèk ARV, kontinye, pi devan l ap vin entransmisib. Si w fè yon tès sida ki pozitif, toutswit fò w sispann koute moun negatif ki pral vin plede pale, plede pale, plede pale pou fè w konprann ke vi w pral pase a lenfinitif. Ou ka kontinye byen viv an sante depi nan zòtèy rive nan branch cheve.